Bonswa, bonswa, bonswa. E nou salye tout zanmi nou yo, tout fanmi nou yo, tout moun ki abòne ansanm avèk ou, avèk nou, eskize mwen, mwen salye nou. E sijè nou pote pou ou jodi a. Nou vini avèk yon sijè e nou konnen tou avan tou, tout konsèy nou se pou jèn nou yo. Sijè nou vini jodi a, pou jèn fi nou yo ki nan yon relasyon avèk yon nèg. E mwen kwè gen anpil moun ki fè sa avan yo marye, yo chwazi abite avèk yon gason. Bon. Tout moun gen chwa pa yo nan vi, ou chwazi fè l, ou ka fè l. Mwen pa gen pwoblèm ansanm avèk sa w ap fè a. Mwen menm, opinyon pa m, pou mwen menm, mwen p ap fè l. Mwen pa t jwenn paran m yo te leve konsa. E mwen p ap fè l. Moun ki fè l la tou, sa ret a li menm, mwen pa kont li. Chak moun gen yon fason de viv. E ou nan yon relasyon avèk yon gason. Gason sa di, cheri se ou menm sèlman mwen genyen. Mwen pa gen lòt fi ankò. Mwen dakò ansanm avè l. M pa gen pwoblèm. Kite l pale, se kè l k ap pale. Wi, m asepte, ou genyen mwen menm sèlman. Oke. Ou menm moun sa a, ki avèk jèn gason sa a ki di se ou menm sèlman l genyen. Gason sa a ap viv lakay li pou kò l. Ou menm, w ap viv lakay ou pou kò w. Epi, ou renmen avèk gason sa a. Ok. Lè w pral lakay gason sa a, se apwentman pou mete. Se rele pou rele l pou di ou pral lakay li. Ou pa ka jis leve konsa pou deside pou al lakay li. E si w ta fè sa yon premye fwa, dezyèm fwa, li p ap pran nan men w. Ou ka imajine ki koz li fè sa, paske l gen yon vi l ap kache. Yon gason ke w avè li, yon fi rele l nan telefòn, li pa ka pale an prezans ou, gason sa ap viv nan manti ansanm avè w. L ap viv yon vi kache. Ou avè l, telefòn li sone, li pran wout pou l ale nan bathroom, pou l al kache yon kote pou l pale. Gen yon bagay ki wrong. Something wrong. Gason sa ou avè l, telefòn li ap kraze, li pa ka reponn apèl paske ou la. Fè je w klè. Leve tèt ou. Gason sa ou ansanm avè l la. Mwen menm depi m al lakay ou, m ap kontwole tout sa k lakay ou san m pa bezwen touche anyen lakay ou. M ap konn tout sa k antre anndan kay ou, tout sa m pa t janm wè. E si w wè m pa pale, pa di anyen. Men jou pou m pale a, m ap deside, m ap di tout sa m gen pou m di. Nèt. Ou ka konn lè yon gason gen 2 fanm, gen 3 fanm. Ou ka konn sa. Ou ka konnen lè moun nan ap viv nan manti ansanm avè w. Li fasil pou dekouvri l. Sitou ansanm avèk telefòn, li pa ka reponn apèl. Telefòn moun nan gen 60 kòd sou li. M pa voye nou pou n al nan telefòn moun non. Mwen se pa bagay ki nan lide m e m ap janm pèmèt mwen fè tou al nan telefòn gason. Jamè. Men gen de mouvman moun nan ap ba ou pou l demake w lè moun ap rele li, fi ap rele l, ou wè l ap demake w, gon bagay ki pa ale byen. Fè je w klè. Si w renmen moun sa tout bon vre, pale ansanm avè l. Fè l konprann sa w pa renmen. Sa k ap fèt ke ou pa dakò ansanm avè l. E si w wè ou ta eseye pale ansanm avèk moun sa plizyè fwa, li pa chanje, li kontinye ap fè menm bagay la, se ramase pakèt ou, chèche kote fè wout ou, wout sa pa pou ou. Fè kò w fè S ale, direksyon sa pa pou ou. Paske li yon danje lè moun nan ap viv nan manti ansanm avè w. E twou manti pa fon. A nenpòt moman, Bondye ap fè w kwaze avèk sa l t ap ba w manti a kanmenm nan yon jou kanmenm w ap kwaze ansanm avè l. Mesye yo, sispann fè medam yo soufri. Sispann bay medam yo manti. E gen yon lòt bagay ankò, yo toujou ap di, Oh cheri, oh, on ti zanmi wi, on fi ki te rele mwen, e m pa konnen poukisa l ap nan telefòn mwen non, on sèvis li te mande m, e sesi l te laba. Hey! Ou pa ka ban m manti sa tout tan. Ou pa imigrasyon, pouki se ou menm tout tan moun ap rele pou ap bay, pou ap mande sèvis? Kisa w ye? Kote biwo w ye? Gen de manti fò nou pa bay li. Lè nou nan relasyon avèk yon moun, nou renmen moun nan, nou sipoze di moun nan tout verite. Si moun nan vle rete, li rete. Si li pa vle rete, pou l ale. Olye w ap bay moun nan manti. Lè w ansanm avèk moun nan, lòt moun ap rele w, ou sispèk. E gen de fanm lè l kòmanse sone telefòn ou, tout tan w pa pran telefòn nan, li p ap kite w an repo. Oubyen w chwazi mete telefòn nan sou silans, ki pa yon bon vi toujou. Yon jou, y ap finalman kenbe w kanmenm. Antouka, se ti konsèy sa m te pote pou nou zanmi mwen yo. M ap tounen ankò yon lòt pwochèn fwa pou yon lòt bèl videyo ankò. Babay.